konsidere tèt ou kòm yon moun ki reyisi? Wi, m kab di sa paske gen diferan nivo de reyisit. Pa egzanp, m kab di ke malgre tou mwen reyisi yon bon papa. Mwen la pou timoun mwen yo, mwen provide pou yo, e mwen pataje yon lanmou ekstwòdinè ansanm avèk yo. Sa se yon reyisit pou mwen. Paske pou mwen menm se te yon bagay ki te konplike pou ke mwen te balanse fanmi m, timoun mwen yo avèk lavi pwofesyonèl mwen. M se yon nèg k ap vwayaje tout tan, m se yon nèg k ap monte desann tout tan, e mwen toujou pran bon okazyon pou mwen kreye de memories avèk timoun mwen yo ki ekstwòdinè. Pa egzanp, 2 zan de sla, apre kanaval 2018, mwen pran timoun mwen yo, mwen al fè yon wikenn, anfen, n al fè 5 jou o Kap Ayisyen nan Marquise Paradise. Nou pran bato, n al nan Marquise Paradise, answit nou al vizite Le Cap, n al vizite Palè Sans Souci, nou ale Ilara, we had so much fun together. Se yon bagay tèt chaje. E mwen avèk timoun mwen yo, nou, bon, premyèman m pran vakans 3 fwa nan yon ane, e dan 2 ladan yo se avèk pitit mwen. Sa vle di mwen menm avèk timoun mwen yo sèlman. San manman yo, mwen menm ak timoun mwen yo sèlman. Sa vle di nou lwe Airbnb nou, nou lwe machin nou, nou fè afè nou, and pou mwen menm sa se yon reyisit ekstwòdinè piske mwen kapab pale de li la kounye a avèk ou. Apre sa, pwofesyonèlman m kapab di w ke mwen reyisi paske premyèman, se sa k fè, lòt jou, gon nèg mwen reponn ki di m, oh m sanble yon nèg ki pa t espere. Wi, m pa t espere. Of course, kòman m ta ka espere sa? Kiyès ki ta ka di mwen, ann di, 20 ans de cela, ou rele m epi w di m, yo, m ta salye Mickelson, ou rele m epi w di m, yo, Carel, ou konn sa k pase? Ou pral youn nan vwa ki pi popilè nan peyi a, ou pral youn nan vizaj ki pi popilè nan peyi a, ou pral montre moun kòman yo ka itilize entènèt pou yo fè medya. Ou pral revolisyone medya nan peyi a. Ok, on moun ta pral vin di m sa, epi m t ap di, imajine w ke m se kay on bòkò, m t ale, m t al pran on beny Pòdepè, epi yo te di m sa. M t ap di bòkò a, ok, men m pa t ap janm kwè l. Donk, anpil bagay k ap rive m, m pa t ekri yo, m pa t espere yo, m pa t travay pou yo konsa. Ou konprann sa m eseye di w? Paske, sèl sa m konnen, m konnen ke mwen se yon moun k ap grandi e m ap travay pou mwen vin yon meyè vèsyon de tèt pa m. Ou konprann sa m eseye di w? Donk, mwen menm, of course mwen se yon pa t espere. Mwen se yon ti pantan, m pantan sou tout sa. Ou konprann sa m eseye di w? Kounye a yon moun ta ka di m ke, yo, ou konn sa k pase? W ap fèmen lakay ou, men pandan w lakay ou a, w ap pwodui plizyè emisyon, w ap fè de live, ou pral rekòlte lajan. Menm si yon moun te di m sa avanyè la, kòman m ta ka kwè w la? Paske se pa sa k nan mind mwen. Mwen menm mwen konnen ke m ap vin travay chak jou, m ap grandi. So, gon seri de bagay k ap rive w, of course ou ka rele yo siksè, men se pa de bagay ke w te espere konsa. Ou konnen ke w ap, ou gon nivo ke w dwe rive an tèm de pwofesyonalis e karyè ou, etc. But at the same time, gen anpil bagay se pantan w pantan sou yo. M pa t espere yo. Donk, an un mot, an un mot, m kapab di w ke siksè a plizyè nivo nan lavi m, mwen s on moun ki fè siksè, e ke l te o nivo pwofesyonèl, o nivo sosyal tou, paske mwen kapab di w ke sosyalman, mwen byen souche pa rapò a kòmsi gon seri de moun nan sosyete a ki fè opinyon m konfyans, gen anpil seri de moun ki nan sosyete a ki kolabore avèk mwen pou plizyè bagay. So, yeah! E se sa ke m ap di tout moun. Lè yon moun di m, oh, m anvi menm jan avè w. Non! Ou pa ka menm jan, ou p ap janm menm jan avè m. Paske ou pa konn kisa m pase pou m rive la, sa se premye bagay la. Men an menm tan tou, menm si w imite m jan w vle a, ou p ap janm ka Carel. Exactement. Donk, vwala, fè wout pa w, pantan sou afè pa w, jan ke l ye, ou konprann? Epi lavi ap kontinye. Exactement. Perfect, Carel. Mèsi pou repons lan. Nou Gon lòt bagay ankò ke m kapab di w. Diddy fè yon bagay lòtrejou, epi m ap gade bagay la, epi m di, you know what? I wanna be like that one day. Kisa Diddy fè? Diddy gen Revolt, ki son platfòm ke l kreye, anfen, m kapab di menm jan avèk Chokarella la. Rèv pa m se, nan 5 an, m pa nan Chokarella ankò. M pa nan emisyon, m pa nan fè live, m pa nan anyen, epi se lòt moun k ap fè platfòm nan mache. Men an menm tan tou, as the mogul that I would be, m kapab entèvni sou platfòm nan nenpòt ki lè, fè yon seri de bagay. E se egzakteman sa ke Diddy fè. Black Ameriken yo ap mouri anpil avèk de kowonaviris la. E prè de 50 pousan la nan moun ki mouri nan kowonaviris la, se yo black. Epi, alòske yo pa reprezante anpil nan popilasyon ameriken an. Donk, misye fè yon gwo town hall avèk plizyè pèsonalite, des influenceurs, de moun ki konnen, moun ki nan biznis, moun ki nan lwa, moun ki nan community activist, tout kalite. Epi li fè l sou platfòm pa l. E misye di sa, misye di ke se youn nan rezon ki fè l te kreye Revolt, paske li vle ke Black Ameriken te gen vwa pa yo san yo pa oblije pase pa lòt chanèl. E m kwè ke se la ke m vle rive nan sans sa a, e m aplodi Didi pou sa, e m kwè ke sa mwen menm mwen fè a tou, se paske mwen gen yon platfòm ki gran ki fè l fèt. M pa di ke si petèt Konpa Kreyòl oubyen te fèt sou yon lòt platfòm, li pa t ap fè kòb la non. Men an menm tan tou gen yon hype ke mwen kreye, gen de moun ke m konekte avèk yo ki pèmèt ke mwen genyen yon stabilite e yon ezans pou m fè yon seri de bagay. Perfect, perfect. Yes, yeah. Ki pi bon fason ou ka edike yon timoun? Pa egzanp, ou dwe bay timoun nan egzanp. M pral ba w egzanp trè senp. Si w rele timoun mwen yo kounye a, dayè nou gen yon seri de bagay ke nou konn fè de tanzantan, nou fè sa n rele fun facts about. So, m ka di l, ban m yon fun fact about manman w, about ou menm, about sè w, about pwofesè lekòl ou, about zanmi w, etc. And youn nan fun fact ki toujou retounen sou mwen, se ke m toujou di m ap travay. Menm si m pap travay vre. Paske jisteman mwen vle montre timoun mwen yo ke m ap travay tout tan. Paske ke travay trè enpòtan. E mwen menm mwen ba yo valè sa a par l'exemple. Paske timoun mwen yo vin nan, mwen mennen yo nan radyo a, yo wè m k ap travay nan radyo a. Yo lè m bò isit la, pa egzanp lè m sou konpitè m, epi yo mande m kisa m ap fè, mwen montre yo egzakteman. Men kisa ke m ap fè nan konpitè m, men ki travay ke mwen m ap fè nan konpitè m, pou yo menm yo konprann sa. E edikasyon pa legzanp se la meyè choz. E mwen menm, mwen kapab di w ke timoun mwen yo chanse ase pou ke, premyèman yo gen de manman ki sousye de edikasyon yo e de fòmasyon yo tou. Epi yo gen papa yo tou ki ap fè yon seri de bagay. Pa egzanp, timoun mwen yo m toujou di, piske anpil, pa egzanp, Kara, pa egzanp, ni Amalia tou, anpil nan timoun lekòl Kara yo konnen m, paske manman yo gade m, manman yo tande m, eksetera. E m toujou di, ou konn sa k pase? Ou pa pral fè m wont nan lekòl la, pou ke y al di ke se la fille de Carel ki fait ci, qui fait ça, oubyen ki fè mwayèn 6 a lekòl ou qui ne veut pas étudier ses leçons. Sa motive timoun nan. Sa vle di, moun ke mwen ye a, mwen enkilke yo des valeurs e challenge yo a un certain niveau ki kapab pèmèt ke yo swiv yon seri de bagay. Timoun mwen yo tou, m kapab di w natirèlman, se de timoun ekstwòdinè. M gen de timoun ki gen bon kè, m gen de timoun ki kind, ki jenere, kòmsi pitit fi m Kara, kèlkeswa sa l ap manje a, m pa bezwen mande l fò l vin ofri m. E se pa yon bagay ke mwen aprann li non. Men se konsa ke n viv nan yon sans. Ou konprann? E si youn ladan yo pase yon jounen l pa pale a lòt la, ou jwenn plizyè moun, kòm di sa, se pa plizyè moun, m jwenn plizyè apèl de youn ladan yo k ap di, poukisa w pa rele Kara pou mwen, Kara pa vle reponn mwen, fò m pale avèk Kara. And then, that's how it is. Kijan m pa fè kritik destriktif yo? Kritik yo pa destriktif vre. Poukisa? M pral eksplike w. Gon travay ke m ap fè. Sa vle di, mwen leve, mwen fè yon emisyon, m fè yon entèvyou. M poko janm tande yon moun kritike entèvyou m. M poko janm gen yon moun ki kritike m, ki di m ke m pa t janm te konn byen prezante Digicel Stars. Pou ta ka di, oh, misye se yon vye prezantatè, misye pa konn sa l ap fè a, poukisa l nan figi moun. M poko janm tande sa. M poko janm tande pèsòn moun k ap di, ah, emisyon Carel fè nan maten an pa bon. M pa janm tande pèsòn moun k ap di, sa misye ap fè nan After Dark la la a? Donk pou mwen, se, se sa yo ki ta ka yon kritik destriktif pou di ke sa misye ap fè a pa bon, se pa yon bagay pou nou tolere nan sosyete a, e ann voye misye ale. Men kritik ke m jwenn yo, m pa menm rele yo kritik, se de moun k ap di w e ou pa janm fre, ou pa konn abiye, e ou se sousou milat, e tout kalite sa ke yo konn abitye di yo. Sa pa ka detwi m mwen menm. Poukisa sa pa ka detwi m? Paske moun k ap di sa yo, m pa vle jije pèsòn non, men yo pa moun devan moun ki renmen m yo e ki apresye m e ki ban m valè ke mwen menm mwen genyen. So, pa gen, m pa jwenn pyès kritik destriktif vrèman pa rapò a sa ke mwen menm mwen ap fè. Ou konprann? Donk, that's what it is. Ok. Avez-vous déjà supporté une petite entreprise à grandir, Carel? Oh wi! E, bon, sa pral depann de ki tip de sipò. Mwen pa bay pyès sipò lajan, ke moun ke petèt mwen konnen, ke m ka bay yon ti sipò. Men, tout antrepriz k ap pase nan emisyon m, yo pa peye pou pase nan emisyon m. Se sa, se sa. E mwen voye yo monte jan ke yo kapab. Epi mwen fè sa ke yo gen pou fè. So, that's what it is. Parfait. Yep.